Avè ap di nou piga nou siye je nou an, bonè nou fin ranmase sa e men nou nou pase la. Kijan nou pral siti, kijan n ap konsidere maladi sa la? Nou bwè kleren di nan Pòtoprens, paske maladi sa, m tande l pè cho, paske nou menm n ap bwè kleren. Sa se yon maladi yo voye pou nou, pou nou tout mouri nan mond nan. Men nou konnen nou pa gen pwoblèm, kòm nou bwè kleren nou di, nou pa gen pwoblèm a maladi a, jan yo voye l ba nou pou l vin. Yo pale mal pou ou, yo vle fè mal pou ou. Men w ban mwen lanmou m pa t espere. Ou fè m konprann kisa lavi ye. Sa va fè mal san ou, li ka nòmal si nou pataje lanmou san mezire. Paske n gen twòp defi pou n leve.